An 2021, jis avan mwen te fè demann pou voye Starlink an Ayiti an, men kòman manadjè m te fè machin li fè bak san pa gen moun k ap kondwi. See, nobody driving. E manadjè m nan itilize telefòn li pou l fè machin nan fè bak devan lakou kote nou t ap travay la san pa gen moun k ap kondi. Gade, ban m di nou, se nou k kenbe tèt nou nan esklavaj. Delivre tèt nou. N ap met mouchwa wouj nan kou bèf, n ap ranse, n ap bay bèf kout manchèt, pentire bèf a penti, antere poul tou vivan, epi lemond ap avanse konsa. Gade, gade yon ti wobo, gade yon ti wobo. An 2025, nan gran ri Michigan, Detwa. Gade yon ti wobo. Lemond ap vanse, blan ap fè maji teknoloji, ou menm menm, w ap fè maji antere poul tou vivan, epi w ap rayi kouzon, kouzin, frè, sè, di se yo k ap voye pwen ki pou fè w pa grandi, epi ou di se blan k kenbe w nan esklavaj. Sa k fè nou pa delivre tèt nou? Ou wè ti tonton sa a? Li vin bò lari an, nan ri Michigan, Detroit, Detwa, Detwa, Detwa. L ale, l al bay mesye k ap koupe zèb yo lanmen. Vwala. I need one of that. Vwala. Trè sosyab. Nou menm nou la n ap fè drama, n ap fè maji. Nou la n ap fè drama, n ap fè maji. N a montre m kisa nou reyalize avèk maji nou an. Men vrèman maji pou mwen, se lasyans. That's crazy. Ou wè patnè sa ki avèk yon ti remot kontwòl, se li k ap gide wobo an.